Bèl moun mwen yo, m vin avèk yon lòt resèt pou nou jodi an ki se remèd pou gòj fè mal. Alò, pou gòj fè mal, n ap gen bezwen yon sitwon, dlo cho, siwo myèl. M pral montre nou kijan pou nou prepare l. N ap kòmanse deja pa sitwon an. W ap pwije l. Mwen menm m pap mete tout non, se pou m montre nou tou senpleman. Answit, n ap mete ti dlo cho a. Dlo cho a, nou ka rechofe l swa nan mikwowonn ou microwave, jan yo di an. Oubyen sou dife osi si nou pa gen dokiman sa yo. Epi, n ap mete un petit peu d'eau. Pa met bokou. Answit, n ap rajoute siwo myèl la. Vwala. M pa di nou mete sik non. Epi nou brase tout ansanm jiska siwo myèl la yon ti jan byen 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 fonn. Tou senpleman. Nou wè? Epi nou bwè l. Nou kapab fè sa 3 fwa pa jou. Epi n ap jwenn solisyon avèk gòj fè mal la. N ap tounen avèk nou la pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Epi vwala. Ovwa!